M pran pwoblèm nan, men yon ti lanmou konsa pa ki fèk ap grandi, ou vle fè somèy kokobe, talè cheri. Mwen pa ta pa sa. Pran, pran, m te ka chita, ti kalme toujou. Non, ou mèt ban mwen. Mèsi. Dakò. M te ka toujou achte ti bagay pou m ba w, men. M pa konn sa w renmen ou pa di m sa w renmen vin aprann. Ok, ok, m ap detann ou. Ok, tande. Mèsi. Dakò. Ok, ok. Ay, ou fè m wont. Oh, li pa pase ak timoun. Ok. Pa okipe w. E li menm ki tounen ou pa sòti avè m vre? Ou pran kle a? Oh. Oh, ou gen rezon sa fè ap di m sòti pou kò m nan? Si m te jwenn ti atansyon sa a nan men baby tou mesye, genlè m t ap tou fou mesye. Kèt men, baby tou a mache nan may mwen anpil. Talè. Stacy. Wi madam. E pa non bebe tou m tande w ap nonmen la? Mwen kwè se non. Wi madam, m di dlo sa k te konn koule la, se granmesi Bebeto ki ranje l, e sa m di wi. Ou sure sa w di la? Wi madam, ou konnen m p ap ba w manti. Stacy, mennen bak ou byen isi a, tande. Dakò madam, pa gen pwoblèm. Mennen bak ou byen. Ok? Dakò. Se pou sa m bezwen m lòt pase la la renmen gen vye dlo sal. Mwen pa kwè se konsa. Yo Junior menm, kote w pral a bagay sa granmoun nan? Mwen, depi w fin bwè kleren dja ou pa panse a demen. Kòman pa. Mwen m jwenn opòtinite, nèg la pral fè enskri m lekòl la, m fè kopi yo. Oh, ou fè kopi. M ap pote yo bay misye. Bay kiyès w ap pote la? Bay Kendy monchè, misye pral pase la. Rasta wi nèg la, nèg konsa kò boule l. Talè mesye. Poukisa nou pran m? Kòman poukisa? Pa nou pran m pou enbesil mesye. Tann dat m ap tann nou la m pa janm wè nou non men. W ap pale a misye oubyen w ap pale avè m? Ah monchè, ah monchè. Pale a misye, pale a misye. Nou fè m pa fè menm gason konfyans menm ankò non men. Bon, e pa yon kesyon de pa fè konfyans men. Si m te di m ap pot bagay la pou ou, ou te di m w ap pase la, men m vin a bagay la kounya ki di ki di. M ap tann nou pou nou pote bagay yo ban m nou pa janm pase men. Hey Vèmina! Vèmina, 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 oh, Vèmina, ok. Pa bezwen kon, m jisteman ap remèsye w wi, mèsi anpil pou sa w fè pou mwen. Bon, premyeman, ou fè zen sou mwen, manmi mete m deyò, m gen mari, m ap byen pase. Jiskaprezan. Lòt bagay ankò, w mennen manmi lakay mwen san m pa t tann li, epi m te jwenn sa enpe difisil mwen pou m te ka rekonsilye a manmi, men kòm san M ap pale fèmen bèk ou, ok. Kòm ou mennen l lakay mwen, m di w mèsi pou sa. Bon, m ap tann. Ou gen lòt plan toujou? M pa di w e la jodi a m ap tann ou la pou te pase frè m. M te pase lakay ou a m pa t wè w. Bon, ou te konnen sa, ou konnen sa epi jiskaske w ap pete bak moun lari a. Ou pa konn sa ki nan men. Ay Stephen, pa di m bagay konsa menn. Mwen m konnen ou menm se bwè w ap bwè lajan an, ou al pikole ansanm avèk li menn. Ah, men ou konn sa ke Stephen la monchè, ou konnen depi l pase n ap brase men nou konn bagay yo frè. Ou wè mwen m pa gen dwa fè w konfyans menm atò, m pa janm ba w afè m ankò tande menn. Oh, pa fè. Poukisa w nève la? Poukisa w fache la? Ah, m ale menn, m ale. Mwen misye fache. M ale menn. Paske tout sa ou fè mwen jis kounya la, yo ap byen mache. M gen yon mari k renmen m, yon manmi k rekonsilye avè m. Rekonsilye? Manmi rekonsilye avè w? Wi, li pa enposib. Ou menm avè w pa ka pa rekonsilye, kiyès manmi w ye? Se menm bagay avè w, de manman pa bon. Kijan pou l fè pa rekonsilye avè w depi. Li genlè lakay ou al jwenn kras, li jwenn manje, li jwenn lajan. Bagay ou pa jwenn. Li rekonsilye avè w, li bliye tèt li kounya la. Non, non, e pa sa m fè non. Men Gina, ban m di w yon ti bagay, ou wè, poko fete. Ou konn sa k pase, poko fete paske ou pral gen bagay nan men w. Bay yo dèyè toujou, pa bezwen pwofite. Mwen kè w kontan w anlè, men pa pwofite. Kisa w te espere pandan tout sa w ap fè la? Gade nèg yo vire, y ale kite mwen. Gade. Se kòmsi nèg yo gon gras y ap jere a yo te. Enben ok, m ap pran yo. Mesye, pa nan jere bras la non, di m non. Lè ou pral nan kou a, w ap pase chèche a, nou pral ansanm. M ap toujou enskri pou ou. Pa fè menm jan avèk Tifè non men. Pa fè menm jan avèk Tifè. M ap tann ou, m pral ansanm avèk ou. Sa vle di sa se dokiman. Nenpòt bagay w a fè m konnen. Pa gen pwoblèm men. Pa fè menm jan avèk Tifè men. Pa gade misye. On lè misye ap wè nou. Misye ap wè nou. Men misye se bwè l bwè la, li bwè ak lajan an men. Gade misye. Sa nou pa fè misye konfyans menm ankò. Misye ale. Dakò? Ale. Mesye, gade nèg yo. Kisa w espere? Wè. Anyen m pa espere non cheri. Non men w gen yon plan paske ou fè landjèz sou mwen, kounye a ou mennen mami m nan. Ou pale twòp, ban m di China yon ti sekrè m ap ba w. Ou wè, misyon pa m nan prèske fini. Men cheri, ou pral gen bagay ki pral rive nan men w. Ou mèt poze w. Ban m di w yon bagay, talè, talè, talè. Pa fete paske. Maladi w fè a kòman l rele? M pa kwè yon timoun tankou w te ka rantre nan salon de menopòz. Kòman w fè wè m timoun? Non, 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 talè. Paske m konnen se, menm manmi pa fè maladi sa w fè la. China poko fete m di w, se sa sèl m di w, poko fete. E pa, chèche bagay pou fè pito non. Ah wi, wi. Poko fete tande cheri, w pral gen bagay nan men w. Bon, nèg yo pran m pou nèg sòt, non. Nèg yo pran m pou nèg sòt. Ap pale m fè diskisyon. Frè, fòk mwen al tounen, mwen pa nan bagay sa. Afè lekòl sa m ap okipe. Fòk mwen pou m brase lari a non. Ah, ou pa wè gran Junior la ale. Salut. Bonswa. Kòman w ye? Pa lakay mwen, m ap chita. Ok. Apa m pa janm tande w menm. Mwen la wi. M panse paske m pa la wi, paske m ap tann apèl ou, m pa janm wè w. Non, te ban m nimewo w la se vre m te rele w, men lè m mete nimewo a m al chache linèt mwen, m pa jwenn nimewo a, genlè m pa t anrejistre nimewo a sou telefòn nan. Ah ok, m konprann. E ki kote w ap bay la menm? Kay matant mwen m prale wi. Li pa ret lwen bò isit la? Non. Li pa ret twò lwen, li pa ret twò pre. Ebyen m ka al avè w? Non, m p ap ka ale avè w, m p ap ka ale. Ah, poukisa? Non, paske matant mwen se yon moun ki tèlman jalou, si toutfwa l wè m pa ret ansanm avè w, li pral tèlman pale anpil, m ap oblije pa ka ale. Men m konnen m ap abone l yon fason, m panse l ap konprann kanmenm. Non, non, m p ap kapab. Ou genlè pa vle m akonpanye w. Non, e pa pou sa, paske m byen konn ki jan de moun li ye. Li jalou anpil. M konprann. Ebyen, kòm ou te pran nimewo a mal pito, ou mèt reprann ankò epi wa rele m. Ban m mete l. Pa gen pwoblèm. M ta swete ou pa fè menm jan ankò. Non, m ap rete. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n ap voye. Ebyen ok, n ap pale. M ap ekri w pou. W a ekri m pou m ka di w ki kote. W ap ekri m? Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, babay. Pase bòn jounen. Ou menm tou. M te kontan wè w wi. Dakò. Baby. Chéri. Kouman w ye? Anfòm, e ou menm? Fò m pase m ap vin avan, wi. Non, m te retounen, wi. Ah, ou pa t rete? Non, m pa t jwenn moun nan. Ou kòmanse, wi. Ah, mwen la. Ok. Kounya e nan vi w ye? Ou fin pran vi a nan men m? Ah, wè, paske tèt mwen sitèlman ap fè mal soti m soti nan lari sa. Sa k pase? Non, m kontre avèk demwazèl yo rele Jemima. An palan de Vèmina ou Jèmina jan l rele a. Se te menm jou? Ki bò sa? M pa menm konn moun w ap pale a. Men. E pa menm ti fi w te di m ki te fè diskisyon an yo? Li menm menm. Men poukisa l ap pèsekite m konsa? Si w pa mennaj li, mwen m pa t avèk li, ni youn nan nèg li yo. Pa poukisa l ap plede ni konte tifi a wè m se yon bann palabis. Talè m jwenn nan demwazèl sa. Oh li gen yon misyon, misyon l poko fin konpli, sesi sela. Mwen m pa konn ki misyon. Ou konnen l nan lame oubyen kisa? Hey, bonswa. Bèl la la, silvouplè. Madam. Wi. Eskize m wi. Kisa? Madam Chilove ki mwen mèt fè l antre? Non, Chilove ou pa jwenn. Fè l antre. Non, li te fèk ban m non an, m bliye. Fè l antre. Moun yo bèl. Mwen bezwen chita pase la. Chita. Chita. Ay. Mwen byen, wi. Sa w regle? A ou konnen, m la wi. Fè pou madanm, eksplike m. Ki kote sa? E pa ou menm ki pa vin chèche nimewo m yo. Kote m jwenn avèk mennaj sa? Ou poko rantre la ou gentan ap vin kritike m ap joure. Paske w toujou ap fè m fache. Di m non, sa w regle menm? Sa w regle m ou konnen nou la cheri pa gen tan. Non, ou pa janm rele m ankò. E pa fòt mwen, ou konnen biznis la. Ki biznis sa? Ti biznis lajan, m ap rantre a boutik. Tèt chaje. Apre sa, ou konnen, pèp la chaje pitit anpil bagay nan tèt la, mwen gen anpil bagay m ap panse pou Chilove. Sa m pa ta di konsa. Men bon m pa menm rekonèt moun w ap pale a. Yon detektiv prive li ye, m pa konnen, li gen yon misyon. Ki misyon ou pa di m? Fòk m ta rekonèt li paske m pa konn ki plan li gen avè w oubyen si w te nan diskisyon avè l oubyen si w. Ki diskisyon? Bon, demwazèl la fè manmi mete m deyò. Li, ah, ah, ok, m kite sa. Antouka, m swete w fè m rekonèt li. Dakò, ok. Yon fason pou, wi, pou m fin ak grimas sa. Wi. M ap vini, m ap al chanje. Dakò. Ou konnen, ou toujou ap fè m pale. Bebeto pitit. Bebeto se yon pwoblèm li ye nan lavi m. Piga e ou k ap fè pou li sèlman. Li renmen m. Sa k di w renmen w? Li renmen m Chilo. Si l pa t renmen m, mwen m pa t ap sou li konsa ok. Sonje m di w konsa, e sa w genyen l ap pwofite, apre sa piga w rele m. Ou kòmanse. Depi w vin la se sèl, wè Chilo, e paske sèl ou menm mwen gen kòm zanmi ki fè m rakonte w afè m. Paske m toujou ap mete lòd, m toujou ap pale verite. M pa renmen jan w ye a, e paske sèl ou menm mwen gen kòm zanmi, li renmen m mwen renmen l tou. Ok, epi tou, menm si l pa ta renmen m, kisa m manke? M gen lajan, m pa lèd fanm. Wi. Oh, ou nan lis la toujou? Ah, wi, bon, m pa pran anyen. Ah. M te pote yon bagay pou ou. Oh, sa gen la? Oh, mèsi. Mèsi. Ou renmen l? Wi. M gen yon lòt bagay, w ap plis renmen l. M pa kwè w ta wè. Serye? Kisa m genyen la? Yon bagay. Mwen tout bagay gen non cheri. Fè m yon sekrè epi m ap di w. Ah, pa fè sa, ou konnen m pa gen sekrè, ou konn tout sekrè. Chèche yon bagay. Chèche yon bagay, depi w di m epi. Oh, m te twonpe w talè a wi. Oh, yon sekrè w di? Laj la. Fè sa, ou gen yon ti jèn ki pou rajeni w pitit. Mèsi. Ou tande? Epi tou, ou wè mwen menm avèk Bebeto, nou gentan rive nan yon lye kòmsi ki trè pwofon. Relasyon nou gentan. Ou gentan lage ba li? Ah, sa vle di e sa w rele pwofon? Lage ba li? Ou gentan lage ba li. E sa w rele pwofon? Ooh pitit ti nèg sa, ti nèg la. M ap manje epi m wè m ap m dòmi gade m pa wè kilè pou l ta di m konsa bon li vle abite avè m. M ap pwopoze l sa. M ta renmen konn Bebeto sa. M ap montre w li wi, sèlman mwen m pa renmen, m pa stil de fanm k ap montre zanmi nèg mwen aprè. Kounye w wè ou gentan ap di m laj li twò ba pou mwen, pa vre talè w al gen je sou li. Kiyès sa mwen menm? Se pa vre, bèk mwen fè. Ou fè m fache wi. Ou pap pran anyen, ou pa pran anyen. M pa gen sekrè men. Ah, m te gen yon bagay m pa di w men sekrè pa di w non. Bay. Ou konnen manmi te vini la talè a? Vrèman? Wi, manmi te la. Epi ou pa t di m sa? Non, bon. Bon, m konn se ou ki ta pral pase lakay li a. W ap anndan m kanpe, m anndan m pa sonje kisa m t al chèche. Lè m tande yon moun nan pòt la, lè m al gade, se te manmi. M pa konn kòman l fè rive la, lè m mande l, kòman l fè rive la, ou sonje menm demwazèl nan pale Jèmina? O, se Jèmina ki mennen l la. Jèmina menm konn tout bagay de nou? Ah bon wè, paske li konn kay mwen, li konn sa m fè, li konn sa m pa fè. E kòman w fè ak manman w? Non, o. Mesi pou nou rekonsilye. Oh, m renmen sa. Wi, l ap tann kilè pou n al vizite l bagay. Li pa t fè twòp tan non, li te pase, li t ap pase. Oh, lè l fèk rive a, l vin ak yon presyon tou. Oh, pran tout bagay ou n ale, sesi sela, Bebeto ap fè w pase mizè, yo di m Bebeto ap maltrete. Kiyès pou ki di sa? Jèmina? Ah, tifi sa genlè fou vre. Ah, li malad wi. Ah bon. Antouka, m kontan anpil. M kontan. Kounye a, pwochèn fwa nou pral ansanm, nou pral manje. Ok. Kounye a, m pral ba w yon ti sipriz. Oh, e vre. Ou fèmen zye w. Oh, kòman m fèmen zye m? Wi. Ok.